Doktè Koutpik, ou wè videyo a? M pa t wè videyo a, men m t ap tande sa w t ap di a, paske m pa t gentan konekte nan lè w te voye videyo a. Paske m nan travay, m pa t konekte. Tande, pandan m ap tande sijè a la, m pral lage sa nan live la la. Dirèk, je dis chose faite. C'est comme si c'est ce qui arrive, c'est ce qui dit dans la pensée, c'est ce qui fait, c'est ce qui arrive. Nou te vin nan yon sijè yè swa konsènan sa. Efektivman, èske w bezwen 10 milyon la mentnan? Ou pa menm bezwen, bon, nou pa janm konnen tou konbyen kòb ki te bay, ou konprann? Men antouka, pa gen 10 milyon, pa gen 10 milyon. Non, pa gen 10 milyon. Pa gen sa pyès. Bon, brèf, fò m bay opinyon pa m. Dikou, sa k fèt la, kòm m toujou di moun sa, dèfwa ou pa janm konnen ki rezon k fè yon fanm twonpe mari l. Ou pa janm ka fin konnen osi dèfwa ki rezon k fè yon nèg twonpe madanm. Ok. Se li menm a Bondye sèl ki konnen. Nan tèt li, kanmenm ap toujou gen yon rezon. Penenpòt sa k rive ap gen yon rezon. Konprann? Menm si l te fè l gratwi, ap gen yon rezon. Kòm m te di yè swa, dèfwa moun nan gen dwa tonbe sou yon moun, santiman l, li gen yon santiman pou moun nan, pandan se li gen mari a, paske l ap kite mari a. Men li pran yon kout foud di yon moun, li tonbe vrèman sou le charme, epi sa rive vit fè. Vwala, se sa ki rive. Men mwen, si m ta nan plas mesye a, m pa t ap mete videyo sou entènèt. Paske moun yo itilize entènèt la twòp pou nenpòt, twò pou nenpòt kwa. Gen de bagay ki dwa reste enpe pèsonèl, sa se yon vi prive familyal. E konsa m konsidere vi prive familyal. Se vre, sa fi a fè a li di, li mòch, men lè w mete moun nan sou videyo, sou lezond, sou YouTube, kòm de ka di sa, Facebook, mwen pa konn non yo byen. Antouka, se yon vye gason. Pou mwen, se yon vye gason. Mwen, m pa la m blame pèsòn. Mwen, le jou ke m ta yon fanm, m ta rantre nan kay mwen, w ap enjoy avèk yon lòt gason, m p ap ni tchwe gason, m p ap ni tchwe w. Sa m ap fè pou ou, si kay la e mwen k ap peye l, m ap kite w fin fè afè w byen pwòp. Sof ke fò m gon prèv. M pa di m pral met videyo a sou entènèt. M pral gon prèv demen lè m ap kite avèk ou swa devan jij oubyen devan avoka, oubyen lè m bezwen, bon, separe avèk ou pou pa di se pa t vrè. La m pral bezwen gen prèv la. Paske se konsa. Paske gen moun ki gen dwa kenbe l la fè bagay la di sa w wè a e pa t sa. Vwala. Anfèt, alò, mwen menm kòm di, m pa kontan ditou, ditou sa misye fè a. L pa di mete sou videyo. Li pa gen pitit avèk nèg la. Bon, m pa konnen. Nou pa konnen enfòmasyon sa yo. Imajine w, ou ta gen pitit avèk yon fanm, ou arive kenbe fanm nan nan relasyon avèk yon gason, mete l sou entènèt, sou lezòt, se yon bagay ki p ap efase kòmsa. Demen pou pitit ou vin konnen ou te fè yon bagay kòmsa, timoun nan kanmenm, menm si manman an fotif, sa ap fè mal, paske se yon bagay, se yon tras k ap rete, ou konprann? Se vrèman yon tras k ap rete. Aprè sa m ka di, nou p ap ka di, kòman m te ka di sa? Sa va, sa va. Se kèl kle? Ok, nou p ap, dakò, nou p ap ka di se nèg la ki mechan. Men, bagay la rèd, bagay la rèd. M pa ka pi bon move, bagay la move. Non, l move vre wi. Bagay la move, kenbe yon lòt konn bagay la ka pran bèl madanm li ka pran. Gen moun ki pa gen dwa mouri, hein. Ok. Se 13 ou 15, paske y a pas marqué 15. 644 ki madi, wè. Wè, anfèt, kòm m te ka di sa, e, sensèman, bon, kesyon m te ka poze w, ki reyaksyon aprè, pou te ka kontinye, kòm mwen pa gen moun ki rele, epi m ap kontinye bay pwopozisyon an. Ki reyaksyon pa w si se ta nan yon pwòp, bon, si se ta mwen menm? Pa rapò a yè swa sa m t ap pale avèk ou. Non, non, m poko ka bay opinyon pa m, m ap tann moun yo, fòk moun yo rele, ou konprann sa m di w lan. Wi, men se yon kesyon m poze w, men sa fè pati moun yo di, m te ka di ki yo ta reyaji. Ah, mwen, se ta mwen menm kòmsi nèg lan te bare avèk lòt moun nan. Bon, m te presize, si sa pa pou mwen, pa rapò a sa m t ap pale avèk li yè swa, petèt si ta gen 10 milyon, sa te ka rive w, men si te pa gen 10 milyon, Ou tande? Ou pa tande. W ap trip. W ap trip kounya la. M ap pran egzanp lan sou ou. Paske w di lè w fin granmoun, petèt lè w te jèn, ou pa ka di ou p ap tonbe sou lecham. Men mentnan si ou pa gen pou tonbe sou lecham. Non, kounya la, non, kounya m pa nan bagay sa yo, papa. Ok, dakò. Premye le ka, si te gen 10 milyon, men w pa t ko di nèg la te gen 10 milyon. Sa ta rive w. Kòm ou te viv ak 10 milyon, ou t ap bouche je w, ou t ap aranje a nèg la, ou pran 10 milyon. Oh wi, m t ap bouche je m alèz. Dakò, ok. Si te gen 10 milyon, men nèg la pa t ko konnen gen 10 milyon. Li fè w sa. Dan le ka kontrè, sa w t ap fè? Ebyen, e pa dam nan te fè je l byen sèch, li di li pa t ap fè anyen. Ah bon? Malgre nou wè videyo a? A tout nou wè videyo a, l fè je sèch, li di li pa t ap fè anyen? Ebyen, ou pa wè videyo a? Ebyen sa m di w, m pa t gentan wè videyo a, m t ap travay, m pa t konekte, m pa t verifye anyen ditou. E kounye a pandan m di live la konn kòmanse a 2 zè, e live tout 2 zè a m konn pran. Pandan l vin bare fanm nan, ansanm avèk nèg lan. Epi fi an di konsa ke li pa t ap fè yon bagay. Ou konprann? Epi nèg la menm wè dam nan mouye, li sou men l. Ou konprann sa m di w la? Mouye ladan l osi? Oh oh, ah. Li pran men li, li pran men li pase l nan chat fanm nan, li di konsa e pa w mouye. Fi a di konsa ke li pa t fè yon bagay, men fi a te san kilòt, ou konprann? M konprann. Wi, ah, bagay. Tèt chaje, wi. Se terib, hein? Se vrèman terib. Se Ou genlè nan travay, wi? Wi, wi, m ap pale, m ap pale avè w. Tann mwen, ban mwen 5 segonn. Ah, m fini, se bon. Anfèt, m poze w kesyon an, m pa vle w anba, m pa poze w kesyon d'une façon bêtement, se jis m di w ki randevou, paske lè ta di sa p ap rive w, ki sa yon sèl moun nan ta fè sa, kòman w t ap jije moun sa? Oh, m pa t ap janm gade l byen pou l ap, pou l filme m, pou l lage l sou rezo sosyo a, m pa t ap pran sa nan men l non, m pa t ap dakò sa. Ou konprann? Ok. Non, epi, bagay yo gon jan, epi pa gen afè diskite, kòmsi gen fi an, tankou m ta di w, li gen dwa petèt pè tou, oubyen m pa konnen ki sa k pase, li pa t menm bezwen nan diskite menm non. Paske si w fè yon bagay ou ansanm avèk yon lòt nèg, ou jis di nèg la sa l wè a se sa l ye, epi se tankou nou, tankou se kay nèg la w rete, ou lase pòt ou, anba sa fè w al fè wout ou. Ah. Se konsa wi. Sa w di? Se pa fasil a di. Oh, l pa fasil a di? Ebyen, yon moun tou, ou pa ka tankou alèz pou fè bagay sa, ou pa yon grenn nan bounda, fò w mete grenn nan bounda pou fè sa w ap fè a. A kèl odas pou l kenbe l toutouni, li fè videyo a toutouni pou di pa ta. E pa toutouni, fi a avèk rad sou li. Dam nan avèk rad sou li, dam nan san kilòt, ou konprann? Se nan yon machin, wi. Mwen menm, se nan yon machin m wè yo te ye la. E nan vwati? Ya. Waw. Waw, kèl bèl feeling sa. Ya, se nan yon machin. Tankou nan machin nan li menm. Bon, tout moun ka ba yon moun woulib, ou konprann sa m di w la. Fi a poko ka fè sa l ap fè a. Fi a poko janm sou men l, tande frè pa m. Ah, ou nan yon machin moun nan ka ba w woulib, monchè. Ok, si se sa. Ebyen, du coup, kòm ou byen di, mouye ou pa, si l pa t kenbe l ap fè, ap fè. Ap sakaje l. Imajine w, moun nan vin jwenn ou chita, ok? Men, nèg la li menm kache yon kote l ap gade aksyon an wi. Ala nèg gen lafwa papa. Sa vle di m la pa la. Sètadi lè l fin gade kounye a li soti pou l al fè. Lè l fin gade kounye a l parèt pou l di fi a konsa ke li kenbe l jodi a. Ou konprann sa m di w la? Ok, m konprann mentnan. Sètadi tout lè mouvman ap fèt la, l ap filme. Ebyen, l ap gade, li pa, si l te gen li, l t ap lage l tou. Ou konprann? Men misye bèt, atann, men nèg sa, kote nèg sa soti? N'importe quoi. Alò fè tout tan sa w ap gade, ou pa ni filme, a men m t ap bat lafrèt pou li m t ap gade. Gen lè sa vre wi. Gen lè sa, ou pa janm konnen. Imajine w moun nan parèt konsa. Bon, antouka, lè w ap gade byen pou wè, bagay yo, bagay yo dwòl, ou konprann? Bagay yo dwòl, paske pou wè nèg la vini, li pran men li, li pase, oh, e pa w mouye. Se nòmal pou l mouye, bon, l ta wè kon nèg, mezanmi. Oh, oh. Ou gate bagay la. Wi. Oh, nèg la di konsa, se pa w mouye. Kounye a la menm, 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 ou konnen, depi gen mouye nan bagay la, si tankou pa t genyen, Te gen dwa pa t gon bagay ki t ap fèt, men gon ti lanmou k t ap fèt, ou konprann sa m di w lan? Bon, ou gen pou w wè nèg la gen dwa pa menm ka fè fanm nan mouye, menm wè l ap vin ranse la. Bon, brèf, antouka, se wonte. La, m pa konnen konbyen gen, konbyen lajan mèt machin nan te bay. Paske nou pa ka detèmine. Woodly! Bonswa, Woodly. Enhen. Kòm te di w, repons lan li pou kont li. Dèfwa ou konn ap pale, ou pa menm bezwen lajan, sa fèt toulejou gratwitman. Efektivman, se sa, vwala. Tèt chaje wi. Men mwen kote m ap pale la, m pa konn sa madanm mwen ap mennen kote m ye a, m pa ka konnen. Ah bon. Sa fè m di w gon bagay Ayiti ki di w, kout manchèt nan dlo pa gen mak. Tout tan w pa wè. Sa je pa wè kè pa tounen? Sa je pa wè kè pa tounen, vwala. Ok, bon m di w yon ti bagay. Si tankou yon jou, ou ta rankontre madanm ou k ap fè yon bagay konsa, ki reyaksyon w? Bèl kesyon. M fèk te gentan di w sa, si m ta rantre lakay mwen, m jwenn yon nèg ap enjoy ak madanm mwen sou kabann mwen. Ou konn sa m ap fè pou li? M ap pran foto a kòm prèv, men m pa pral mete l sou entènèt. Lè l fin fè sa l fin fè a, m p ap fè nèg la anyen, m p ap fè l anyen. Kounye a, lè nèg la fin ale, m ap rele l, m ap poze l kesyon. Sa k fè l fè l? Bagay la ban m rezon k fè l fè l. Si kay la se mwen ki te konn peye kay la, mwen k ap peye kay la, li pa t konn peye kay. M konnen dèfwa se pa fasil, ou pa ka di yon moun mete l deyò konsa, men se difisil a dijere lè w wè yon aksyon parèy. M ap diskite avè w, vi ke ou te fè li, alò, kisa w pote? W ap ban m kay la oubyen w deside pou pran kay la, sof ke mwen m p ap peye l ankò, pou al bay deklarasyon si m kite kay la, men pou ki rezon m ap kite l, men pou ki rezon m p ap peye l ankò. Nèg ou te avèk la pou l peye l pou ou. Kisa m ap fè pou li? Aprè sa, lè m fin pèdi tras mwen an, kòm lè w gen pitit avèk yon fanm, ou pa janm ka di se fini. Si m ta gen pitit avè l, m pa ka di m p ap wè vizaj li ankò nan lavi. M pa ta ka di l paske si m ta gen pitit avè l. Men si m pa gen pitit avè l, depi m fin pèdi tras li a, se fini. L ap janm wè m ankò. Bon, kijan w fè chich konsa? Ou pa ka bay moun nan ti bagay nan bagay la? Jis on fwa? Ou pa ka jis bay frè w on ti bagay on fwa nan bagay la? Sa e chich sa? Se pa paske chich non. Se pa paske chich non. Yè swa se m te di w sa. Yè swa m te di w, kèlkanswa fòm. Wi, wi, sa mache nèt nan mon kont. Yè swa kòm m te di w, kèlkanswa gason an ki gen madanm li k al nan relasyon avèk yon lòt nèg, sa p ap fè l plezi. Sou kèlkanswa fòm nan, kèlkanswa rezon an, sa ap fè l mal nan kè l. Menm jan yon fanm osi, gen mari l al nan relasyon yon lòt fanm, sa p ap fè l byen. Kèlkanswa rezon ou ba li a, sa ap rete make. E nan sans sa k fè m di w, se di ou ta gen madanm ou, ou te ye nan yon nèg, apre pou kontinye ap, kanmenm sa ap rete kòm yon sikatris. Sa se yon kout pik. Sa se plis ke yon kout pik. Sa se yon kout pikwa menm. Pikwa pi gwo. Anmwey, tèt chaje mezanmi. Bon, sa li menm, sa li menm genlè mesye yo pa renmen pataje l menm non la. Non, pataj la li fèt sou yon fòm. Pito w pa konnen. Moun nan gen afè li, li fèt avè l, li gen li renmen maye avè l, tout kote l pase li pase avè l, li bay moun li vle, li fè sa l vle avè l. Men fò w pa konnen. Kenbe, wi, fò m pa konnen. Kenbe w nan men an kòmsa, menm si moun ap di, s on lòt bagay. Menm si l ta di m li fè l, s on lòt demach. Men pou parèt kòmsa moun nan koutchou, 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 e li menm sa l t ap fè? E wè chat la mouye. E jan nèg la, wè jan nèg la di bagay la, li funny anpil wi. Fòk mwen ta fè moun yo tande. Ok, ou konn sa m ap fè, m ap fè moun yo tande sa k di a. Ou konprann? Ya, m ap fè nou tande sa, sa ke nèg la di a. M gen videyo sa ankò. Ya. Èske, talè, ban m yon segonn. M ap chèche ti grenn videyo a. Oh. Sa k pase, m ap voye l nan WhatsApp sa. Talè, bon m fè moun yo tande sa nèg la di a, pou moun ki pa t tande yo. Èske yo tande Letènèl? Ta sanble yo p ap tande l. Bon m ale nan kote videyo yo ye a. Egzakteman. Mezanmi nèg sa. Malgre sa, volim nan pa wo. Èske nou tande? Yes. Oh, nou pa tande? Oh, talè, genlè gen moun ki pa tande la. Ou konn sa m ap fè? M ap just, oh, ok, ban m fè yon bagay. M ap voye l sou ki WhatsApp ki nan sa la. M gade nou sa. Paske fòk nou ta, oh, m pa gen WhatsApp nan sa, non. Ok, m konn sa m pral fè. M ap voye l la, nan telefòn sa, pou m ka lage l bay moun yo. Paske mwen t ap vrèman renmen tande bagay sa. Mezanmi, e pa ti kout pik non nèg sa pran la. Ya, oh, tèt chaje, wi. Ah, mwen pral fè moun yo tande bagay sa. Mezanmi, timoun yo pran. Timoun yo pran telefòn nan. Ok, kounya la m pral. Talè, wi, ban m yon ti tan la. Ok. M pral lage voice la la. Ok, m ap replay li pou nou, mezanmi, pou moun ki fèk parèt yo, pou nou tande, pou nou ka bay opinyon nou de sa. Hi, mamita. Dam nan ban m kout cheve. Oh. Gon moun ki di l pa tande. Apollon, ou di w pa tande? Oh. Ou kwè sa? La France. Ou la? Ok. M ta fè m tande voice lan. Men, kòm mwen nan telefòn alò, se pa gade si m pa tande, pe enpòt sa ki rive a, gentan ban m istwa deja. Antouka, mwen, si sa ta rive m, se vrè ke se kwè konsa m ta aji. Oh, moun yo di yo pa tande. Petèt lè m ap retande live la. Sa, ebyen ok, ou te mèt, ou a rele nou ankò tande, pou m al tcheke yon bagay. Ok, ok. Kòman, m pa fin konprann, moun yo di yo pa tande. Talè, ban m yon segond mezanmi, m pa ka konprann. Kòman nou pa tande anyen alòske, talè, ban m yon ti tan. Talè, m ap tcheke yon bagay la. M pa konn kòman nou fè pa tande li. Nou ta sipoze tande l. Pa gon moun ki tande l ditou? Li poko monte non. Oh, ou tande kounya? Mezanmi, oh, oh, alo? Alo? Ya, m pa konnen ki sa k pase. Gen moun ki di m konsa ke yo pa tande anyen nan sa m t ap play la. M gon yon vwa m t ap fè nou tande, yo pa ka tande l. M pa konnen ki sa k pase non. Oh oh. Hein? Ya, tankou ou konnen, mwen ploge telefòn nan dirèkteman nan live lan. Sorry. Oh, se misye. Èske nou tande li, mezanmi? Fè m konnen. Oh, oh. Ou konnen m pa ka. Talè pou m al tcheke live lan pou m wè. Ah, ah, moun yo di yo pa tande toujou. Se o, gadon. Sa sa ye la, Bondye papa. Li pa m pa tande anyen ditou. Ok. Enpe moun tande, enpe moun pa tande. Oh, bon, men m ap tande li, mezanmi. Men m ap tande l nan live lan, wi. Ah, mezanmi, wo, tèt chaje, wi. Ta sanble se nan telefòn nou. Tcheke jack la, ebyen, mezanmi, m tcheke jack la deja, wi. Men m tande l mwen menm, mwen tcheke live la nan telefòn sa, m tande l. Moun ki di yo tande yo, se vwa pa w yo tande, men se pa voice lan. Men mwen, sa se live lan, ok? Mwen tande l. Li ba anpil, moute volume nan. Tout volume, wi, mezanmi. bon, men sa k te rete, mezanmi. Ebyen, e pa fòt mwen si nou pa tande. Li, oh, oh, mezanmi, kot koze soti? Moun yo di m yo pa tande. Enfen moun ap di yo tande klè. La m vin yon ti jan confuse, mezanmi. Baz, m pap ba w manti. Hi, Leon. Ban mwen, ban mwen. Ban mwen, w ap ban mwen. Kilòt la, jan l mouye a, ou retire m. Ey! Mwen wè wi. M t ap gade wi. Manti, ki manti? An m panse lè m bay la, m gen dwa pa gen 30 minit la, men lè m parèt la, e pa lè m di. Rosandy. Non, talè, talè, m prale. M prale. Mezanmi, m swete nou tande kounye a paske m play li anpil la wi. Ok. Ya, se de sa nou vin pale aswè a pou nou bay opinyon pa nou. Oh, nou tande kounye a. Anmwe, m ap rele lapolis aswè a. Oh, oh, tèt chaje wi la. Se jan ke nou wè l la la, mezanmi, jan ke nou tande an. Se yon nèg ki bare madanm li avèk yon lòt nèg. Ou konprann? Epi kounye a la menm li pase men li pou l wè kisa fi an t ap regle, epi l wè devan fi an mouye, li di fi an e pa l mouye. Bagay sa yo. Tèt chaje. Oh, pataje voice la. Se pa yon voice, se yon videyo l ye wi. Se pa yon voice. M gen videyo a, men m pa ka montre l nan live lan. Paske w konnen, videyo an li menm kote nèg la ap montre vizaj fi a. Li pa bon, ou konprann sa nou di w lan? E lapli pa tonbe, ki jan dam nan fè mouye? Ebyen, t ap jere mouvman yo. Hello, Kati Show, bonsoir. Hello, Kati, bonsoir. Kòman w ye? Très bien. Sa se Apollon? Non, sa se Demosthène Maril. Oh, ok, ok. Ou dan lè wi la, ou te mèt pale wi. Ebyen, ok. Donk, apremidi a, okontrè, mwen te vrèman etone lè ke mwen wè w t online, epi ou te online, epi se konsa m rele madanm mwen, m di, ah, cheri, Kati anlè wi la. Li di m, ah, depi w wè sa, se ke se yon short mesaj l ap pase. Bon, finalman, m te tande voice la. Kòm mwen te fè yon kòmantè apremidi a, tankou mwen, opinyon pa m sou sijè sa a, bon, pou nèg la, mwen kondane sa nèg la fè a. Ou konprann? Ok. Paske rezon, lè ke w gon madanm, lè l fè yon bagay, le moman l fè erè a, fò w pa kite emosyon pote w ale, fò w pa kite emosyon fè w aji mal. Paske dèfwa, jodi a lè w fache, pandan w an kolè, ou poko janm konn vrè reyaksyon an vre. Sa w vle vrèman vre. W aji, ou kite emosyon pote w ale, epi, demen si Dye ve w vin reflechi yon lòt jan. Nan demen si Dye ve ou gen dwa ta byen renmen kontinye avèk madanm ou, poutan ou tèlman te fè yon gwo betiz, kounye a la, lawonte vin koz ou pa ka kontinye. Ou konprann? Se pou rezon sa m kondane nèg la. Ok. Men fi a li menm, tò mwen bay fi a, lè ke w gen mari, ou konprann, fò w pa al gade lè w fè yon betiz konsa, se pa nèg la w avili, w avili tèt ou. Paske menm nèg sa w ap fè l ansanm avè l la k konnen w gen mari a, li p ap respekte w, li p ap janm gade w byen. Ou konprann? Li p ap janm pran w pou yon bon moun. E kèlkeswa fason an, si mari sa a, mari pa w la ta kite w, li menm, li gen dwa pa anbake ansanm avè w, paske l ap di, bon, fi a te gen mari, gade tout bagay li te ye ansanm avè m, li gen dwa pa anbake ansanm avè w. Alò, fi sa a, lè w fè jan de erè sa a, ou vin pèdi respè ou ta dwe genyen an. Ok. Ou konprann, mwen menm se sèl fason m wè, sèl opinyon sa m ka bay. Alò se fi a k ap, e fi yo pou konnen, èske vrèman vre yo bezwen gen respè anvè kèlkeswa moun nan, oudimwen èske yo vle parèt tankou yon moun de ryen. Ou konprann? Men mesye yo tou, fò nou sispann, sispann, sispann reyaji mal. Paske dèfwa ou konn fin reyaji, poutan sa ki vin nan lespri w, aksyon ou komèt la, poutan ou vin regrete demen si Dye ve. Ou konprann? Ebyen se jis sa m t ap di. Oh, ok. Ebyen, mèsi pou patisipasyon ou. N ap tann madanm ou kounya. Ya, e answit m pa konnen si gen lòt moun, selon sa yo di, si pou m rele ankò, m ap rele. Pa gen pwoblèm. Ok. Dakò, mèsi bokou. Ok. Ok, bye. Bonswa, Capri. Capri, sa k ap fèt la? Se sou nimewo a pou n rele, mezanmi. Se pa Rele nou, ok. Nou kapab rele nan WhatsApp, nou kapab rele nan nimewo telefòn nan dirèkteman, san pwoblèm. Sa li menm, pa konnen. Sa pase. Mwen rele sou li, yo pa pran l. Oh, oh, ou di w rele sou li? Oh, oh. Gad on koze. E pa m gen miss call la vre wi. 10 è 11. Ok, bon, m rele back. Talè, bon, m set up on bagay la. Oh. Mezanmi, telefòn nan, microphone nan pa ouvri. Men sa k te rete, mezanmi. M ap rele w back, ok? Ti telefòn sa, se yon ti telefòn bagay m bay timoun yo pou yo distrè yo. Epi jodi an la, m byen jwenn li la pou m fè show a. Talè a m pa t tande anyen sou li non. Alo? Oh, oh, bon. Kounya microphone, ou konn, mezanmi, dezole wi la. Wi, wi, bonswa. Ou tande mwen? Oh, oh. Alo? Bonswa. Kòman w ye? Wi, mwen tande w. Oh, ok. Ou te rele pou te bay opinyon pa w? Alo? Wi, ou tande m? Wi, m jis te rele m te ka bay opinyon pa m sou sijè a. Ou te mèt. Te pataje sijè a avè m avan. Ok, ou te mèt pale, wi. Wi, sijè a se kisa li ye? Oh, sijè a se yon nèg ki kenbe madanm li avèk yon lòt nèg. Kòman? Yon nèg ki kenbe madanm li avèk yon lòt patnè, ou konprann? Wi. Ou pa t nan live la? Si m te nan plas nèg la, sa pral depan. Èske machin nan, èske sa depan ki bò l kenbe fi a avèk lòt nèg la? Nan machin wi. Tankou la, lòt patnè a li menm, li nan machin li epi fi an al jwenn nèg lan nan machin nan. Epi mari dam nan li menm genlè te nan pwen an. Kounya la menm, lè ke li parèt nan machin nan, dam nan te san kilòt, epi li manyen devan fi a, li wè devan fi a mouye, li mande l kisa l t ap regle, paske l wè devan l mouye, ou konprann? Se yon bagay konsa. Sijè sa twò bèl. An l twò bèl, ou renmen l? M renmen l anpil. Ay, ou ri, genlè sa te rive w. Genlè si m te nan plas mari fi sa. Enhen, sa t ap fè? M t ap kite fi a pou li paske mwen menm mwen se yon moun ki jalou anpil. Oh, ou t ap kite l pou li? M t ap kite l pou li paske m jalou anpil. Sa w gen yon jalou konsa menm? Se yon mò jalou yo voye sou ou? Pale non. Ou pa jalou menm? Bon, m pa twò jalou non. Kòman? M pa twò jalou, non. E ke m poze w yon kesyon, si w te nan plas nèg la, sa w t ap fè? Nan plas nèg lan? Si w te nan plas nèg la, sa w t ap fè? Ki nèg w ap pale? Nèg ki li te ansanm avèk fi an oubyen mari a? Mari a. Bon, mari a m pa ka di w sa m t ap fè paske m wè mari a vrèman gen tan. Ou pa ka gen yon fanm, fanm nan sòti ou leve w al siveye l, li pa fè sans. M pa renmen gason k ap pede mache dèyè fanm konsa non. Li lèd anpil. Ou konprann? Sa yo toujou tankou lè yon gason ret la ap pede mache dèyè yon fi, yo konn di a, l ap mache fè, kòman m bliye jan yo konn di mo a wi. Tankou si madanm ou sòti, epi kounya la menm, se nan siveye ou ye. Sa vle di ou tou gentan konnen ou pa gen fanm, fanm ou pa gen bon, ou konprann sa m di w lan? Ou pa ka nan bagay kòmsi ap monte desann dèyè fi, siveye fanm. Ah, bagay sa yo pa alamòd. Pou mwen yo pa alamòd. M pa kwè se vrè repons lan sa non. Men, si m te nan, mwen menm e fi m ye, ou konprann sa m di w lan? Se fanm mwen ye. Se nan plas fanm nan pou ta di si m ta nan plas fanm nan sa m t ap fè. Si m te nan plas fanm nan, m t ap di, si nèg la di m. Majorite fi renmen veye gason, yo pa vle pou gason veye yo. Ah, fi k renmen veye gason, pa tout fi k renmen veye gason non. Tande non, ou wè si m te nan plas fi an, pandansetan nèg la di konsa, m wè kilòt ou. M wè kòmsi kilòt ou pa sou ou devan w mouye, m ta di a. Pandan m nan machin nan, epi kounya la, m gen yon pipi k kenbe m, m pa t jwenn kote, epi m te tou pipi, m retire kilòt la, epi lapè tou wi. Ah, tout bagay fini. Mezanmi, nèg sa te byen fè bagay la pou fi an, li jis devan l genlè jis mouye. Sa di? Li sanble te genlè byen fè, gentan byen fè bagay la pou fi an. Devan fi an gentan mouye. Oh, devan fi a gentan mouye wi papa. Genlè fi a te byen pase wi. Nèg la pran kou an tout po tèt li. Moun yo gon mòd yo di konsa, e pa nèg la k pran kou non, fi a k pran kou. Defwa, bon m di w, ou konnen yon bagay, ou konnen defwa nèg lan li menm, nèg ki konn kòmsi m ta di w chita ap siveye fanm nan, poutan li menm li konn gen lòt fanm tou, ou konn sa? Sa k pase telefòn ou an? Mwen m tande w trè ba kounya. E vre? Kounya m tande w, m tande w byen kounya. Oh, Nini. Alo? Yeah. Oh, oh. Kòmantè yo ap pase la, m ap pa kite yo pase. Yeah, ou te mèt pale, wi. Wi. Nan yon relasyon, yon gason gen dwa gen plizyè fi paske gason pa gen anyen k ap pèdi. Oh, gason pa gen anyen k ap pèdi? Wi. Vrèman? Si yon gason gen, fò m poze w yon kesyon. Si yon gason gen plizyè fanm, kòman y ap rele sa? Oh, y ap rele l macho, y ap rele l jènjan. E lè yon fi gen plizyè nèg? Bon, lè yon fi gen plizyè nèg, yo konn gen tandans rele fi sa bouzen, men tout sa e pa toujou nan po devan fi a l ye. Wi, li toujou ladan l. An reyalite, yon gason avèk yon fi. Kiyès ki pou ta, ki, e pa yo di an, kiyès ki ta dwe viv sensè anvè lòt? Toulè de moun yo ta sipoze sensè anvè lòt. Depi gen, depi tankou len renmen lòt, ta sipoze gen senserite. Men si tankou la m ta di w se de moun k ap, kòmsi k ap trip, ou konprann sa m di w lan? Gon moman kòmsi moun nan gen dwa di, bon, oke, e li pa nan mouvman trip, men si moun nan li poko fin trip, ou konprann? Gen moun ki gen dwa gen nenpòt 30 konbyen tan la, 40 konbyen tan, li poko janm fin trip non, ou konn sa? Men, an reyalite, se fanm ki byen avèti, fanm ki fè pitit. Èske yon nèg ap pral aksepte pran yon pitit nan men yon fi? Men m panse, yon gason ka viv, ka pa chwazi sensè, men definitivman yon fi ta dwe viv sensè anvè yon gason, men m pa kwè toulede ta dwe a viv len. Sa pa pèsonèl la, non? Ebyen, ou konnen. Ou konn bagay yo. Ou pa sansib pou mari w? Si m pa sansib pou li? Kòman, nan ki sans ou di sa? Nan sans, de sans m ap pale an, tankou èske se yon lòt fi ou ta wè l avèk yon lòt fi, èske sa p ap deranje w? Pou kounya la, si m wè l avèk yon lòt fi? Wi. Oh, oh, bon. Gade yon kout pik, mezanmi. Si m wè l avèk yon lòt fi, kòmsi la, sa w vle pou m ta fè la menm? Non, sa rete pèsonèl a ou menm pou reponn, donk, Oh, oh, bon. Enben, depi l avèk yon lòt fi, sa se li menm, m pa gen anyen m pral fè, non. Ou konnen moun nan granmoun tou, ou konprann sa m di w lan, se yon bagay konsa l ye, wi. Pandansetan, ou wè, gen fi ki gen tandans sa. Tankou yo toujou ap jalou, epi tankou yo wè nèg yo avè yon lòt fi, yo twouve fi a, nèg la sa, nèg la fè a, yo ka fè l tou. Si nan plas sa, ou t ap fè yon bagay konsa? Bon m di w yon ti bagay, tankou sa nèg lan fè a, fi an ka fè l tou. Bagay sa yo, nou pa nan laj bagay sa yo. Lè w granmoun, ou granmoun, ou pran kap granmoun, ou konprann sa m di w lan? Tankou si m avèk yon moun, ok, kounya la m avèk yon moun, moun nan li menm l ap fè chachayis li. Mwen, m ap gentan wè plas mwen pa la, epi m poze m, ou konprann sa m di w lan? Men m pa gen anyen m pral fè. Ou konprann sa m di w? M pa wè kisa m pral fè paske m pa ka anpeche l. Ok, men pandansetan ou di w ap gentan wè plas ou pa la, sa k ap pwouve w ke plas ou pa la? Men depi l ap monte desann nan lòt moun. Oh, oh. Depi moun nan ap monte desann. Si se te kòmsi. Pandansetan, se moun pa w la la, epi ou jis di ou chwazi di se plas ou pa la. Sa k ap pwouve w ke plas ou pa la? Ebyen, bon, l ap mache pran moun pasi pala, ou konprann? Mwen menm, kòmsi m ta di w, bagay sa yo, nou pa ladan. Ou konprann sa m di w lan? Konn bagay yo. Dèfwa, yon bagay konn rive yon moun, e pa li ki ta vle l. Oh, oh, kòman e pa li ki ta vle l la? E m pa kwè yon nèg t ap gen madanm li pou l te tankou ba lòt moun deyò plis enpòtans ke li, sa ka rive. Dèfwa, yon moun konn fè de bagay ki nan destinasyon moun nan, e pa pwòp volonte moun nan chwazi fè. Pandansetan moun nan chwazi fè l, e l pa fè l ak pwòp konsyans li. Epi, ou menm ki madanm li, te konsidere kòm madanm li, epi ou chwazi e pa moun pa w lan li. Ebyen, ok, bon m di w, sa k fè mwen menm mwen di e pa moun pa m nan sa, se tankou moun nan li ansanm avèk mwen, li wè tankou m p ap ba l tèk bò wonn, ou konprann? Si moun nan li menm l al ban m, kòman, m kwè se fi k bay tèk bò wonn, l al ban m, kòmsi l al pran lòt fi sou mwen. Kounye a mwen menm, m ap, kòmsi m ap jis kite ansanm avèk li, m pran yon lòt moun, si lòt moun sa ankò l ap pran moun sou mwen, oh, oh. Ebyen, m pa konnen, gon bagay ki wè m ap pran yon lòt moun ankò jiskaske m pa konnen. Moun yo di konsa, epi nan ka sa w ap pran tout nèg ki genyen. Sa di? Kiyès k ap pèdi? Te gon bagay ki t ap pèdi, frè pa m. Sa k pral pèdi la menm? Di m byen. A vle di pa t ap gen anyen k ap sot sou ou? M pa wè l non. M chèche l. M pa wè l. Bon, m pa konnen. M ka poko konnen li. E vre? Men wi. So, m panse sijè a trè vrèman bèl e sa fè m sonje anpil. Yè swa m pa t gen patisipe nan emisyon an. Enben, se rele pou nou rele wi. Sa te vrèman fè m mal lè m fin monte sou paj YouTube lan, m ap swiv sijè ki deba lan, sa te vrèman. Mezanmi, moun yo di w konsa, moun yo di w bay yon ti kout tou, m pa konnen. Enben, ok. Pase bòn sware. Merci, toi aussi, bye. Oh, gon move grip avè w la, ok. Mezanmi, men, mezanmi, yo tèt chaje wi la. Alo, Fize? Anfòm wi la. Kòman w ye? M pa byen mal, e ou? Ebyen nou anfòm wi la. Ou live wi nan show a la. M konnen, m salye tout fanatik ou yo, tout moun k ap tande show a e k ap gade show a tou. M salye yo tout. Ok, mwen tande byen. M tande, m pa konn tout istwa, bon, m tande yon ti bagay de istwa. Tande byen, Kati, ban m di w yon bagay byen. Mwen menm, m ap pale w pou tèt pa m, m pa ka pa m chak gason diferan, chak gason pa reyaji menm jan. Mwen, m ap pale w nan ka pa m. Mwen menm, si se te mwen menm, pa sa, ou wè l avèg la. Ou pa konn depi kilè l avèg nèg la, ou pa konn depi kilè l ap fè sa. E si l ap fè sa tou, ou pa konnen. Paske, lè yon fi avèk yon nèg, ou gen mari ou wè fi a avèk yon nèg, genlè e pa premye fwa l ap fè sa. E se pa bagay tou ou ka kenbe moun nan fasil tou. Kèlkeswa gason an tou oubyen fi a, yo gon moun, se pa fasil ou ka sòti pou jwenn moun nan avèk moun nan. Si w wè bagay sa fèt, ka ti konnen se mirak. E bon bagay ki fèt. Ou konprann mwen? Mwen menm m toujou di sa, Pati. M pa janm veye fi. Mwen tout nan tout vi mwen, tout moun mwen te genyen m pase, m pa janm gen mwen avè w. M toujou di m pa janm veye fi. M avè w, ou granmoun, ou vle fè bagay ki pa bon, ou vle fè bagay ki bon, sa se ou menm. Men mwen menm m pa gen tan pou bagay konsa. Paske gen de fi ki itilize feblès ou pou l fè w fè demagoji, fè w fou nan lari, fè w fè yon bann bagay. Mwen menm, Tati, mwen menm m pa janm gen pwoblèm nan tout relasyon m genyen. M avè w, ou sòti, a cheri m ap vini m pral yon kote. Si m nan kay avè w, si m lè w vini, m pa pral di w kòman w fè fè tout tan sa bagay, e mwen ki konnen. E premyèman, nan ka sa, si m nan kay avèk yon fi, m vin jwenn ou a yon nèg nan machin, m pa pral foure men nan kilòt ou non. M pa pral fè bagay konsa. Non, ou eklere anpil. Ou vrèman, kòmsi w se yon moun ki vrèman konprann. M pa pral foure men nan, non, m pa gen dwa sa, m pa gen dwa foure men nan kilòt ou non. Ya, bon bagay. Yeah, ou derespekte moun nan lè konsa. Ou konprann sa m fè? Si w diplomasi, mwen menm gen madanm mwen m vin jwenn li chita a yon nèg nan machin, nou ta pale, pale, m di yo cheri, m pa t konnen kou te la, m te chita a zanmi an kou te la. Si m nan kay avè w, m ka di m ale. Kounye a, lè m rive lakay la, ou rive lakay la, lè sa m ka chita m pale avè w, men m pa pral fè kont nan lari avè w, al foure men nan kilòt ou, anba rad ou si w gen kilòt, bagay. M pa pral fè bagay konsa. Premyèman, tande byen, mwen menm Tati, antanke gason, m gen fi m te byen, m konn byen avè yo. Lè a pa t gen selilè fòn bagay, m al lakay moun nan, sanzatann m wè moun nan chita ak sèvyèt sou li, m wè nèg nan kay la. M pa menm salye moun yo, m salye yo toulède. M rilaks, apre sa m vire tou. M pa lakay avèk moun nan. M lakay mwen, moun nan lakay li. Chak moun sa li menm kòmsi tout sa m di moun nan, se yes, se, ou konprann? M pa fè kont, m pa joure, m pa mande l ki nèg sa paske w lakay ou, m pa pral mande w ki moun sa. Se ou menm, dabò moun nan pa zanmi m, m pa ka mande w ki moun sa ye, m pa nan kay avè w. Se ou menm ki konnen si e zanmi w ye, ou menm ki konnen ki pwoblèm ou ki biznis ou avè l. Men sa pa se sa mwen menm ka di lè w pozisyon konsa, mwen menm m ap di tout zanmi gason m yo, tout nèg k ap tande m yo la, jalouzi pa rezoud pwoblèm. Lè w gen yon fi w avè l, w ap fè jalouzi pou li, w ap veye l, ou fè fi a fè plis. Tenten fi a vin wè ou pa fè l konfyans. E sa l ye menm wi. Mwen menm Tati m gen dwa di w sa ala nan tout vi mwen m pa janm gen pwoblèm avèk fi. Mwen antanke si m avèk moun nan, moun nan pa timoun ki ret avè mwen, moun nan konn byen a mal, si moun nan fè yon bagay, se yon chwa li ye. Si w wè yon fi w avè l, ou wè l al kouche yon lòt nèg sou ou, moun nan deja fè chwa a deja. Moun nan konnen l al kouche yon lòt nèg sou ou, si w kenbe li, l ap just li tou kite. Moun nan kite w e kòmsi li pa di w l kite w. Moun nan ap viv avè w, men se yon moun depi w wè yon fi l al kouche yon lòt nèg sou ou, e kòmsi l deja kite w. Ok. Si w kenbe l la, se kòmsi l pran desizyon l tou kite w. Ok. Pase fi a gen dwa konnen ou pa t aksepte l. Si w al kenbe l a yon nèg, ou ta pa aksepte l. Depi w sa pete. Ou tou kite l mwen menm fi a ou pa konn depi kilè lap fè sa mwen menm yon ka konsa si m gon fi m nan kay avèm m jwenn yon nèg m kenbe la men nan lespas m jwenn yon nèg se sèl bagay lè w vin nan kay la map just negosye avèw m gen dwa lè mwa a rive si e kay nou lwe lè lis la fini m just di w cheri e kay nou fè ou fè ou tou m fè ou fè men m pa pral kreye pwoblèm al nan goumen fè bri mete foto sou sesi al foure men nan kilòt ou non. Sa se fè pa, sa se pa yon bagay nèg la te sipoze fè, al foure men nan kilòt moun nan. Dabò, si w wè moun nan avèk moun nan, ou pa konn depi kilè fi a ap deal avèk la. E sa l ye. Fè reyaksyon sa a, fè reyaksyon sa a, kite a pou yon bagay li gentan fè l deja, sa p ap chanje anyen. Sa p ap chanje anyen. E pa yon sèl bagay, moun nan si w wè l fè sa, e paske moun nan vrèman l pa gen yon respè, l pa respekte w. Ou menm si se gason ou wè sa tou, pran men l. Men mwen menm m pa pral foure men nan kilòt fi a. M pap fè kon, dabò menm zanmi m te nan machin avè l la, m pa pral nan pale a nèg la paske si m pale sa a fi a, m pale nèg la pa gen okenn rapò avè m. Ni m pa gen okenn rapò a nèg la, nèg la pa gen okenn rapò avè m. Si pou m pale sa avèk fi a, m pale e pa nèg mesye a m wè l chita nan machin nan, e pa avè l. M pa gen anyen m ap di a nèg la. Si m gen yon bagay m ap di sa a fi a, m ap di l, men m pa gen okenn rapò avèk mesye a. Se yon sèl bagay, lè w ka konsa, ou rilaks ou, ou fè moun nan wè w, Si w lan kay a moun nan, si w pa lan kay a moun nan, moun nan lakay li. Apre sa, si w vle, ou pa janm rele moun nan, si w vle tou rele li, ou pale avè li. Ou si w vle deal avèk moun nan, ou si w pa vle deal avèk moun nan, ou just moun nan fè wout ou, fè wout ou san pwoblèm, san anyen wi. E sa l ye wi. Ou konprann? Yeah. Mwen menm tou di sa mwen menm. Lè si m avèk yon fi, ou pa di moun ki ret avè mwen, m pa ka nan leve men ap bat, ap sese, joure, bagay. Joure, vyolans pa rezoud pwoblèm, se agrave, vyolans agrave pwoblèm. Ok. Ebyen, tande non, Fils-Aimé. Yeah. Ou konnen aswè a la nou gen plizyè moun ki t ap rele. Anben, m ap kite sa sou lòt moun. Pa gen pwoblèm non la, w a rele nou ankò. Anben, m pa gen pwoblèm, m ap kite sa sou lòt moun paske m ta pral ale toutalè. M ap kite sa sou lòt moun egal. Ebyen. Jan m di w la, se konsa m ta fè, m ap kite sa sou lòt moun. Ya, m ap rele yon lòt moun la, ok? Pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Mèsi bokou. Bye. Ok, bye. E 82 40, m ap rele w kounya. 82 40. Depi li pat jwenn nèg la sou vant mwen t ap defann mwen. Oh, Wideline di l t ap defann li. Alo? Hello? Oh, oh, m pa tande anyen non. Alo? Oh, oh. M pa tande w non. Ou vle m rele w dirèk? Oh, bon, ok. Kòman w ye? Anfòm wi la. Se Manou? Ok. Ou danlè, ou te mèt pale wi. Ah, mwen salye tout fanmi anba live la. Ya, ou te mèt pale wi. Ou vle m rele w dirèkteman sou telefòn sa? Oh, ban m try rele l sou telefòn sa dirèkteman paske m pa konn sa k pase. Oh, oh, bon. M pa kapab rele l non. Ta sanble l nan yon lòt peyi. Mezanmi, tèt chaje. Kiyès ankò ki te rele? Oh, moun sa te rele mwen. M ap rele nou tout back la. Wideline, poukisa w pa rele Wideline Cadet pou bay opinyon w? M t ap vrèman renmen tande w. Alo, bonswa. Bonswa. Wi, wi. Kòman w ye? Nou anfòm, wi, la gras a Dye. Tande non. M te miss call ou, m rele w back pou bay opinyon pa w. Ah wi. Ok, m salye tout moun ki anba live lan. M salye tout moun ki anba live lan. Bon, m ka di ke ou tande m trè byen? Oh, trè klè. Ok, ok. Ah, sijè sa, se yon sijè ki m twouve ki twòp anpil. E sa k fè sa, paske rezon, m ka di se yon istwa ke mwen viv. E sesi, bon m kòmanse pa anpil konsèy m ka ba yon nèg avan ke m ka pataje yon mòso nan istwa sa ansanm avè w. Ok. Ansanm avè tout moun. Bon, mwen, konsèy m te ka bay misye, paske m ka di w, menm Bondye ki kreye nou, li kreye nou a libre abit. Se pa paske m pa jalou, non. Sa m di w non, paske mwen m se yon nèg ki trè, trè, trè jalou. E sesi sa vin pran yon lòt etap, paske rezon kounya la m marye. Ou konn sa m di w lan? Alo? Ya, nou la wi. Sa vle di la, m ka di w ke eseye konprann lè de moun nan yon relasyon, apa antyè nou chak nou gen pwòp dwa nou. Ou konprann sa m di w lan? Yon kò moun, moun nan, m ka di ke li deside e se mari w li ye oubyen sa li pou a mennaj ou, li pataje l ansanm avè w. E si ke tou sa ta rive ke e vin gen yon lòt chemen ki fèt, pa egzanp, li vin pataje l avèk yon moun, menm lè ke ou te ap fè sakrifis pou li, gen bagay ou dwe respekte antanke entimite moun sa. Pito ou kite pi devan, moun sa kapab wont avèk konsyans li. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm. Pa egzanp, yon moun ou te ka twouve ke madanm ou oubyen mennaj ou nan yon sitiyasyon ke ou pa renmen oubyen ke ou bezwen separe, ou ka bezwen fè l wè w, tou sa, men arive pou al mande moun nan pou touche pati l. Se vre, lè l nan relasyon ansanm avè w, pa gen limit, afè w ou kapab touche l. Men la, e kòmsi m ka di se yon sòt de agresyon li ye, paske rezon, se yon bagay ki fèt a konsantman moun nan, ou fòse moun nan, ou di ke bon, pou l ba w wè, bagay sa yo, patati patata, men m twouve ke sa pa fè sans sa, ou diminye moun nan antanke imen, ou konprann? Epi tou, paske rezon mwen di, gen bagay tou lè yon moun fè tou, m pa kwè misye ap bezwen fi sa an retou. Sa kwè m ka di. Bon, mwen m oubyen di w, sijè pa m nan, m ka di w mwen m se yon jèn demwazèl. Epòk m potko marye, ke nou te zanmi, men lè nou te zanmi an, m te toujou gen feeling pou li. But m te toujou kenbe sa nan mwen menm, m pa t janm di l sa, malgre ke nou konn ansanm, nou ap fè de seri de jwèt tou sa, m konn lakay li, nou ansanm tou sa. Bon, yon lè ke li gen mennaj li, ki pa t la, bay mennaj li vin wè li. Epi, men misye konnen tou, mwen alèz avè demwazèl la, wi. Mwen lè misye vin wè demwazèl la, bon, m renmen gason. M pa t rive. Nou pa t abite mwen avèk demwazèl la. Mezanmi tèt chaje, gen pwoblèm entènèt bò kote l la. Bon, m rele yon lòt moun ki te rele m. Oh oh. Alo? Ya, se sa. Se sa m wè la, wi. Ya, m tande w klè kounya. Ok, kounya la, misye, lè misye vin wè demwazèl la, misye wè m nan sektè a, misye pa santi l alèz. Mwen m gentan sou menm tè sou pye. Men pa t gen anyen k t ap pase, se jis se pale n t ap pale. Epi men m vin fè yon vire. M ba misye yon alèz. Bon, misye sòti pou li agrese demwazèl la ki se mennaj li an alepòk. Misye di demwazèl la pou l ba l wè devan l, bagay sa yo konsa. Men gen yon fason ke misye te ka fè l, e demwazèl la te ka pa menm sou men l menm. Paske si ou vin wè mennaj ou, lanmou gen dwa tonbe, tout bagay ka tonbe. Men misye tou ale dirèk li menm. Misye di pou dam li, ti aske pou dam pou demwazèl lan ba l, ba l pou l ouvè devan l, pou l ba li konsa. Epi demwazèl lan menm antanke yon moun ki te gen karaktè, li tou fè gwo gwo bri a misye. Epi lè l fè bri an tou, mwen menm, m vin wè misye ale. Lè misye fin ale, epi m pa pran twòp tan tou, m rive kot demwazèl lan. Lè m rive kot demwazèl lan, demwazèl lan di m men sa k pase, men sa k pase. Misye di ke o lè w te la, bagay sa yo, se m te gentan nan relasyon ansanm avè w, bagay sa yo, e sa k fè li mande pou, misye mande pou l wè devan m, m pa vle, paske misye, sa li fè m nan, m twouve ke se yon ensilt. Kounye a la, m di, o, men sa k pase? Se mennaj ou li ye, bagay sa yo. Ou wè kijan m pral jwenn yon pòt pou m rantre mwen menm. E mwen menm m te byen gen feeling pou fi a. Sa vle di misye pral ban m yon fi san redi. Sa vle di m gen bagay ke m t ap chèche, m t ap sere, m pa t vle devwale yo. Bon, misye vin mal jwe li menm. Epi sa w tande a menm, m te gen feeling pou fi a. Bon, feeling nan menm vin konvèti kounye a la, vin pran, m pran fanm nan pou mwen nèt. Paske rezon la m ale dwat o bi. M pran fanm nan pou mwen nèt, bon m pa kache di w se yon fanm nou fè long dat, epi se yon fanm ki te dous anpil tou, pou m byen di w, paske se yon fanm Okap. Bagay tèt chaje. Oh, wow. M pran fanm nan pou mwen, m pa kache di w, bon nou vin separe aprè yon bon tan. Men sa se koze pa l ki te koz nou separe, e se pa twonpe l te twonpe m, ni e pa twonpe l te twonpe m. Sa vle di, gen fason moun pou pa jwe nan vi an. Gen de erè w pa fè. Ok. Ou konprann? Sa vle di, se vre ou kapab jalou, men fòk ou gen kontwòl, fòk ou gen respè tou. Ou konprann sa m di w la? Paske rezon an, moun nan, Bondye kreye li, li kreye w. Ou konprann? Ou gen dwa pa, se ou menm ki, ou pa, ou gen dwa pa te gen chans ou se premye mennaj moun nan. Men sa pa vle di ke ou menm ki ap dènye. E sa ka rive tou. Gen moun tou ki konn nan yon relasyon, li toujou renmen w, men si gon feeling ki pase, gon bagay ki tonbe akote. Si w konnen ou renmen moun nan, eseye jere sa, men bon, si w pa renmen l tou, eseye bat zèl ou al fè wout ou. E sa m te ka jije, men m pa wè pou w al imilye yon moun konsa, tankou pou di fi an pou l ouvè janm li, pou, ah, bagay sa, m twouve sa trè debil. Antanke gason. Wi. Ok, epi l di, m pa konn si w te tande, ou te tande lè m t ap play li an. Non, but m tande lè w t ap play li an, men m pa t tande l twò byen, paske rezon an, se epòk lè w t ap pase l lan, lè li pa t byen sòti an. Oh, ok, ok. M konprann. Bon, kanmenm, gen kèk moun la m pa konn si yo fèk monte, m te gen dwa fè yo tande sa k t ap di an. Si ke yo pa t gentan tande l. Enben, li pa posib si ke pandan m. nan m tande l oubyen e fòk m rakwoche? E, bon, ou kapab tande l, wi, pandan ke ou la. Li pa pwoblèm ditou, non? Yeah, yeah, m ap play li, ok? Ou al tande l la vrèman klè. Sa w di l? Mwen menm sèl bagay m te baz. Kèt. Baz, m pap ba w manti. Ban m wè, w ap ban m wè. Kilòt la Kilòt la, ou jan mouye a, ou retire l. Ey! Mwen wè wi. M t ap gade wi. Manti, ki manti? An m panse lè m parèt la, m gen dwa pa gen 30 minit la, men lè m parèt la, e pa lè m di. Rosandrie. Non, talè, talè, m prale. M prale. Ou tande l wi la, pa vre? Men tou senpleman, m ka di w, men tankou jan m vle konprann ke, sa vle di se yon bagay ke misye te pran tan l avan li entèvni, sa vle di li t ap swiv moun yo de prè avan. Ya, li t ap swiv. Li te kache kò l yon kote. Sa vle di, se yon nèg ki gen tan, se yon epav, m ka di. Ah, bon, ou ba l menm non avè m. Franchman, se sa m di. Pou w ap swiv yon fi konsa, bon. Bon, gade mwen menm, pandan w ap di sa la. Gade jan l ye la, menm ensekirite, m pa kache di w, aktyèlman la, nan travay mwen. Ok. Ah wi, men m kite madanm mwen lakay. Bon, m konnen ki m gen nan menm, e si pa malè tou, moun nan se imen li ye tou, li gon bagay li ta eseye fè. Men m pa eseye, paske tankou menm si yon moun ta di m yon bagay, tankou pou m al eseye sakrifye vi m, tankou m ta kite travay mwen la, pou m al siveye li, pou m al rantre. Waw. Li pa fè sans tou. E sesi, e defwa ou konn panse ke ou chèf tou papa. Pa gen twò orijinal nan sans m ka di w, ou gen dwa panse ou chèf tou. Sa pral depan de advèsè w genyen an, e sa pral depan de moun nan te genyen an tou. Sa vle di, ou wè pwoblèm ou kapab mete vi w. Ah, tèt chaje wi. Tandiske si yon bagay pa bon pou ou, ou ka depoze l atè tou dousman. Oh, li kòmantè, oh, talè, ki kòmantè ki, paske kòmantè yo just pase la, ou konprann? Mezanmi oh, Andreline, mank respè li ye, bon. Se pa de kòmantè non, m wè la. M konprann ou men ou pa ka touye moun paske ou pat mete. Mwen li yo wi, m pa wè anyen. Nou di m poze mesye a non. Se pa mwen ki fè l ak volonte. Sa vle di se granmoun ki ansanm. Ou konprann? Chak moun gen pwòp konviksyon yo, chak moun gen pwòp otorizasyon sou kò yo. Ok. Ou konprann? Sa vle di moun nan gen kò li, ou pa Dye, e pa ou menm ki te kreye moun nan. Ou konprann? Sa vle di, sa ale trè lwen. Pa egzanp, m kapab, tankou, men nan sans ke m kapab veye yon fi, wi. Si pa egzanp, si m bezwen kite a moun nan, men m pa pral entèvni pou m al rive nan tout bagay sa, pou m al di, oh, ouvè defo ban mwen, pou m teste, pou m sesi, pou m sela. Non, m pa jinekològ. E sesi, menm si m ta yon jinekològ, m pa nan klinik mwen. Ou konprann sa m di w la? Ah wè, tèt chaje. M pa gen pou m pral di moun nan sa, paske rezon ou diminye moun nan, epi ou diminye tèt ou tou. Gade kote w al mete tèt ou antanke gason. Ou diminye tèt ou tou. Bagay ti kriye nèt wi. Pou macho, si l fè sa, mwen menm, m wè ou diminye tèt ou tou pandan w ap diminye fi an. Pou mwen, m rele bagay ti kriye, ou pa wè sa? E sesi, m konnen gen fi ki te ka ba misye defi. Gen fi ki te ka wè devan l pou ba misye vin teste, misye t ap pè vin teste. Kiyès? Bon, li teste, ou pa t tande? Non, m di w gen fi ki te ka ouvè l ba l teste, li pa t vini. Non, paske rezon, fò aprann.